Ok, fanmi sa mande m kòman pou l aktive touch laptop li. Bon, fanmi, ou pa di m ki touch prensipal ou ta renmen, paske laptop la tèlman gen touch pou aktive. M ta pran yon jounen la pou w aktive, w ap kapab. E klavye ou pa gen ankò. Ok, m pral montre w lè w fèk gen laptop ou, men ki touch w ap bezwen pou jwe. W ap bezwen touch Q, w ap bezwen senkwonize, w ap bezwen loop, w ap bezwen pou chanje tab PFL yo. Lè m di tab PFL yo, se pou w sot nan bò ble a, pa egzanp, si w fè yon aksyon nan bò ble a la, pa egzanp, m fin tape Q m. M tape Q m, e mizik bò ble a k ap jwe, sa vle di deck 1 an, e mizik sa k ap jwe. Kounye a, si m vle jwe mizik nan bò wouj la, m ap bezwen chanje tab la pou m voye l nan bò wouj la. Sa vle di, lè l nan bò ble a la, nenpòt bouton m tape nan tout la, l ap gen rapò avèk bò ble a. Kounye a, pou m chanje faz sa m t ap fè a, m bezwen travay nan bò wouj la kounye a. M ap chanje tab la, m voye l nan bò wouj la. Kounye a, imedyatman m chanje l nan bò wouj la. Nenpòt sa m tape nan laptop la, l ap gen rapò avèk bò wouj la. Egzanp, wè, m gentan chanje l la mwen menm. Nenpòt sa m tape la, l ap gen rapò avèk bò wouj la, wè. Ok. Kounye a la, pou fè bouton sa, ou pral bezwen konnen, ou pral ale nan paramèt. Ou pral ale nan paramèt lan la. Paramèt entèvyou m ap deja. Ou pral nan kle, kote w ap make kle anlè a la, men sa. Ou pral nan kle, w ap tape kle a. Pou fè bouton Q a, w ap tape C. W ap mete l nan C. W ap tape C, kòm pa m nan fèt deja, mwen, m wè la l make Q stop. Si pa w la make Q stop, nenpòt sa l make a efase l. Si pa make anyen tou, make Q stop. Jan w wè l ekri a la, konsa pou make. M pa konn si w wè byen, ok, wi, wi. Jan w wè l make a la, konsa pou make l. Kounye a, mwen menm m fè l nan de bouton. Mwen, m fè de bouton Q. M fè l nan V, m fè l nan C. Ka wè la tou, lè m tape V a, toujou menm bagay la ap monte. Kounye a, ou pral bezwen gen bouton senkwonize. Pou fè bouton senkwonize a, mwen m mete pa m nan nan S. Mete l nan sa w vle ou menm. Mwen, m plis konseye w mete l nan S. Mete l nan S. Pa m nan mwen, nenpòt pa w la ap make yon bagay la. Swa l ap make stop, nenpòt sa l make a. Efase l, w ap make senkwonize. S Y N C. San anyen ankò, depi w fin make l, tout bagay ok. Kounye a, sa w pral bezwen fè la kounye a la. W pral bezwen fè bouton, ki bouton w ap bezwen fè ankò? Ban m verifye pou ou. Wi, jan m te di w la, w ap bezwen bouton loop pou jwe, w ap bezwen bouton loop. Bouton loop la, se nan 4 w ap mete l, loop 4. Si w vle mete l loop 8 tou, w ap mete l nan 5 lan. Mwen mete loop 4 la, loop 4 la plis sèvi. W mete bouton, w ap pral nan kle a la, w ap tape 4. Imedyatman w tape 4, w ap wè se loop 4 ki moute la. Si l pa make anyen tou, si l pa make anyen, w ap tape loop 4, L O O P. Apre sa, w mete yon ti espas, ou mete 4 la. Sa vle di w ap ka loupe mizik ou sou 4. Kounye a, sa w pral bezwen pou fè ankò, se bouton, ki bouton w ap bezwen pou fè ankò? Ou gentan fè senkwonize, Q, ki bouton w ap bezwen pou jwe ankò? W ap bezwen bouton crossfader. M gade pou m wè. Crossfader. Sa vle di crossfader a, lè w mete l nan bouton sa, w ap ka avanse crossfader a sou 10. Lè w mete crossfader, w ap ekri, sa vle di, w mete l nan nenpòt bouton w vle. Men e pou bò ble a, tankou lè w ap avanse deck la sou bò ble a. Mwen mete l nan bouton L avèk K. Sa e nan K, mete l K e pou bò ble a. E pa nan K non, m pa konn kòman bagay sa rele menm. Ou prale nan kle a la, nan aksyon, w ap make crossfader espas 10. Epi, pou mete l pou bò wouj la, ou prale ankò. Ou prale nan aksyon la, ou make crossfader, gade. Crossfader, crossfader mwens, w ap make mwens, mwens 10. Talè w te make pi 10, e pou bò ble a, kounye a lè pou bò wouj la, w ap make mwens, mwens 10. Wè, mwens. Wi, plis ap moute la. M pa wè kot mwens mwen fè la non. E laptop mwen gen ti pwoblèm klavye, e sa fè m bezwen chanje l wi. W ap make mwens 10. Depi w fin make mwens 10 sa la, m kwè ke l ap mache. Nou kapab wè la tou, m te gentan fè l nan lòt bouton. Men ni. W ap make crossfader mwens 10, epi w ap mete ti sin divize a dèyè l. La nou pral tcheke pou nou wè si bouton an fèt. Ok, pou bouton Q a m te di nan men kòman pou nou fè l. Gade video a byen, ekri l jan w wè m ekri l la. Si w pa ekri l jan m ekri l la, li p ap moute. Men Nou pral tcheke bò ble a la. Bouton Q m fèt la kounya la. M pral tcheke pou bò wouj la m wè. Ok. Pou fè sa, pou sot nan bò ble a, lè w fin fè yon aksyon nan bò ble a, pou fè l nan bò wouj la, m te gentan di kòman w ap bezwen bouton pou sa, m pral montre w kòman pou kreye bouton an. M prale nan paramèt. Mwen m fè bouton pa m yo nan B avèk N. Pou mete, pou voye, tankou pwogramasyon te ka di klavye a, sa w ap fè nan mouvman w ap fè nan klavye a la gen rapò avèk bò ble a. Mwen mete pa m nan nan B, w al nan kle a la w ap tape B. Vwala, w ap ekri deg 1 select, w ap ekri l jan m ekri l la la. Si w pa ekri l konsa tou, li p ap moute. Sa e pou bò ble a. 1 an e pou bò ble a. Ou prale ankò nan kle a ankò, w ap tape N, ou ale w ap make deg 2 select. Sa vle di sa e pou bò wouj la, pou bò 2 a. Nenpòt sa w fè la, depi w tape N nan, klavye a ap gen rapò avèk bò wouj la. Depi w tape B a, B a e pou 1, l ap gen rapò avèk bò ble a. Mwen pral tape B a la pou m fè aksyon nan bò ble a. Ok. Kounya la, m pral tape N nan la. N nan ete pou bò wouj la, pou m fè aksyon nan bò wouj la. Ok, videyo a fini la. A la pwochèn pou lòt videyo.